limyè sou ou mèt rete la, ka met limyè sou ou. Yeah, Chris, kòman w ye? Nan fanmi, salye pèp la, salye pèp la. Mwen bon pou salye pèp la sèlman. Alo. Ok, men avan w ap di m salye pèp la, fò, èske sanksyon m leve? Non, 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 non. Non, ou sèlman ka salye pèp la pou pèp la wè w. Ou sèlman ka salye pèp la. Ok, m ap salye pèp ayisyen an, m ap salye tout dyaspora yo, m ap salye tout jeneral nan Viv Ansanm yo. Men Babekyou, m pa nan tou rego, m pa mouri, m still vivan. On grenn bagay m ka di moun, tou nè, tou vi, tou peri. Dezyèm bagay m ka di moun, men m devan lakay mwen, men kay la. Men m devan kay la. Mezanmi pèp la, nou wè Babekyou, Babekyou la, ok. Nou menm ki. M devan lakay mwen Dèlma 6, m devan lakay mwen Dèlma 6 e m poko janm kite lakay mwen Dèlma 6. E jou m pa ka ret Dèlma 6 e Viv Ansanm k ap deside. Jou Viv Ansanm di m pa ka ret Dèlma 6, m pa an sekirite, lè sa m ap soti Dèlma 6. Babekyou, mèsi, anpil love, viv ansanm mwen mon, viv ansanm avèw, ou gen sanksyon, lè sanksyon leve, wap pale, di pèp la mèsi nap repale. Pèp la Babekyou la, bèl e byen prezan. Pa gen moun kap bay rimè. E mezanmi m te mande viv ansanm sa, nou wè Babekyou, Babekyou la li pa gen anyen lakay li Dèlma 6, fòk gen ankenn moun kap pale. E an Ayiti pa gen jounalis, gon pakèt moun kap voye moute, pa gen jounalis. Pa gen jounalis, gon pakèt moun kap voye moute.